gade. Kote Claude ye jodi a fò m jwenn li. Pase la Natal ap parèt konsa. M sot lan vye jaden m yo anlè a, m sot gade vye jaden m yo kounye a. Kote m chita la bon, m santi vye senten m fè m mal kote m chita. M pa ka leve. Tika! Vin jwenn mwen. Vin jwenn papa w pètèt. Kote w te ye la pètèt mwen? Lakay m te ye papa. Lakay ou te ye pètèt mwen? Ah pètèt mwen, ou wè valè kounye a m fin granmoun, valè redi m ap redi pou m peye lekòl pou ou. Tika di m pa janm tande w manyen liv ou. M manyen liv wi papa. Ou manyen liv Tika? Sètman Tika, piga lè jou konpozisyon an rive Tika ou pa pase non Tika. W ap fè m depanse lajan pou efò. Tika, fè respè w tande, pase m ap depanse lajan pou ou m fin granmoun. Tika. Mèsi papa. Ou mèt ale wi. Koko Tika, sa k pase w konsa? Senpleman, si w wè w al nan konpozisyon w pa reyisi, se sèlman von w al vann wi. M pale w. Mesye, se pa jodi a m chita atè a. M ta rale yon ti tabak. Men tabak a lestonmen sa yo bay pwoblèm. Ban m wè si m a pran kase kèk nway bò tèt. Kounye a m fin granmoun. S on nway pou m rale pou m met yon souf sou mwen. Pou m met yon souf sou mwen. Granmoun kounye a e mòrè m pral mòrè. Oh, tonton Claude. Oh, pètèt fi mwen. Kòman w ye menm? Ah, nou la n ap fè pètèt fi mwen. E lòt yo menm, kòman yo ye? Ah, ou konnen yo la y ap fè efò, ou konnen m gen lontan m pa wè w, m pase wè w. Ah, pètèt fi m pa m yo la antre de yon dan yon bèk yon zago. Yo la y ap fè lite pètèt mwen. Kòman w santi senti a menm? Ah, vye senti a pa bon pètèt mwen. Se pa jodi a la m chita atè a. M oblije m pa ka sòti paske m pa kapab. Ok ton Claude, kote w m te vin la wi? Se vre pètèt mwen. Wi, paske m gen yon pwoblèm, m konnen w ka ede m. Eskize mwen pètèt mwen, paske m fin granmoun men m konnen ti nway la k pou ede m. Ok, li menm. Ok, pètèt. Mwen pale wi. Ok ton Claude, m gen de kouzin wi. M tande gen youn ki gen dyaspora, konnen li pa t ka salye. Genlè m ap ba w move nway. Ou mèt rale, ou mèt rale. M tande gen youn ki gen dyaspora. Paske lè l wè m li pa ka salye m. E mwen m bezwen de. Ok, pètèt mwen. M konnen w ka ede m. M konnen w konn fè, m konnen w bon pou sa. Pètèt mwen, se mwen yo rele Claude. Paske Claude sa, se yon Claude ki danjere anpil. M konnen sa anpil. M pa jwe ak moun. Paske w konn travay pou mwen deja. Wi, pètèt mwen, m konnen m konn travay pou ou. Pètèt mwen. Ebyen, ou konnen sa e ti bagay, ti chif yo ye, sa se bagay m regle kounye a la. Ok, ton Claude. Paske se konsa toujou wè m ap pale a la. M gen sè m nan. E m gen sè m nan anba yo rele Magdala. Magdala. Ok. Li fè yon derespektan avèk mwen. Se mwen rele Claude, m ap montre l ki moun yo rele Claude. Men jou ton Claude. Monchè, li betize avè m. Mwen gen papa m ak manman m kite yon pil tè pou mwen. Avèk li, nou fè antèman, nou kanpe, nou fè antèman moun yo. Enben, jounen jodi a, l pran tout tè yo pou kont li, li lage m nan lari a, m pa gen pwoblèm avè l. M ap montre l ki moun yo rele Claude. Sa w di m la konsa menm? Jan w wè a la. E lanbisyon l gen konsa menm? Non, m gentan wè ki moun li ye. Antouka, ton Claude, e pou sa m te vin la wi. Enben, pètèt mwen, nou pa gen pwoblèm. Kilè m vin kote w menm? Enben, pètèt mwen, nenpòt kilè a ou antre isi, n ap regle tout choz pou ou. Ebyen, dakò ton Claude, m ale, ou konnen m p ap ka rete anpil. Ok, pètèt fi mwen, ou mèt ale, tande. Dakò ton Claude. Enben, nenpòt jou a, mwen toujou la. Dakò. Ok, pètèt mwen. Bon, kounye a, ban m wè si m antre lakay mwen, pase m chita lontan. Ah, ban m ale. Pase vye granmoun nan pa bon. Woy, ay, ay. Vye senti a pa bon. Ay, ay. Vye senti a pa bon. M ap wè si m antre lakay mwen. Pase. Kèt mesye! Fò m al kot matant Meloudou, paske bagay sa Claude vin pale avè m nan, m pa ka kenbe l pou kò m vre. Fò m al kote l pou m al esplike l sa. Avan m ale, m ap rele Neyila paske m gon bagay pou m pale avè l ki trè enpòtan. Neyila! Pran chèz, vini m pale w. Chita la. Neyila pitit fi m, mwen pa gen lajan ase pou m pran swen w kòmsadwa. Men yon sèl bagay m ap di w, kenbe lekòl la pi di, toujou etidye e toujou fè devwa w. Paske se lekòl la mwen ka ba ou kòm byen. Gen yon pwovèb ki di, pitit se byen pòv malere. Mwen pa ta renmen wè w demen sidyeve nan lari a tankou ti Sentaniz k ap vann sèl, k ap vann gaz. Metye m te konn fè, m pa ta renmen wè se menm metye a pou al fè tou. Ou tande sa m di w la, Neyila? Wi, manmi. Ebyen oke, m ap vini. M pral kot matant Meloud anba, m pral esplike l bagay Claude te vin pale avè m nan la. Al anndan, al pran liv ou pou w etidye. Si w gen devwa pou w fè, fè devwa w. Ou tande? Ok, manmi. Ok, kounya la, se ale m prale la, m pral kot matant mwen. Paske fò m di l sa vre. Paske Claude pa ka vin sou sijè bagay sa yo avè m ankò. Paske manman m ak papa m avan yo te mouri, yo te ban m byen pa m, yo te bay Claude pa l. E jan m wè Claude te di m l ale byen sèk la, m santi ke Claude pral fè yon bagay dèyè m. Men m konnen gen Bondye nan syèl la, anyen p ap ka rive m. E, papa m gèlè panse l pral fè m fè restavèk li. M wè depi lè manman m fin mouri a, li pa janm pran lòt fanm met nan kay la pou fè manje ba li. Li gèlè panse m pral boule plim ponyèt mwen nan fè manje ba li, pou demen lè m gen mennaj mwen pou m pa ka itil li anyen. Papa m pa t ap ri. Epi m avwè m wè papa m ouvè bouch li, li di, si m pa reyisi, se sèl l ap voye m al vann. Papa m wè limena tankou m ka al vann sèl. Antouka, papa m se pale l ap pale, te m rive wè matant mwen ale. Alò men ni wi. Nan tèt mòn nan, mwen ta n ap rele, n ap ranni bèt nou anba isi a. Men bèt nou ap manje epi n ap konnen grangou n grangou. Mwen menm depi m mache m pa pran anyen. Bon w ap moulen nan tèt mòn nan, w ap ranni bèt ou anba isi a. Men dyòl w ap manje, mwen menm depi m mache m poko pran anyen. M t ap chèche w men m ap kite w la. Ouh! Mesye, ala yon bèl ti lafrech, mesye. Ta fon repoze la, ban m fon repoze la. Woy! Gon bagay k ap pase m nan kanton an. M pa janm ka konprann sa k ap pase m. M leve la, tout ti jèn bray. Tout gen mennaj, sèl mwen ki pa gen mennaj. Se, li gen malfektè k lage nan mouda m. M pa konn bagay konsa, non. Malfektè ta ladann tou. M pa konn bagay konsa. Woy. Lè se etranje k lage nan mouda w, ou ka dwe jwenn solisyon. Men, depi e fanmi, gade, ou gen pou depanse tout ras kòb ou pa ka jwenn solisyon. Antouka, m gon grangou k ap malmennen m la, gwo trip m ap goumen a ti trip mwen. Tchè, mwen menm flako tou pou pa ta gen fanm, te m rive pi ba la. Haïti était belle. Il y avait beaucoup d'arbres, de rivières, de fleurs, d'oiseaux. Les habitants vivaient paisiblement dans des villages aux maisons faites de branchailles, de cordes et de paille. Fèmen liv la. Haïti était belle. Il y avait beaucoup d'arbres, de rivières, de fleurs, d'oiseaux. Les habitants vivaient paisiblement dans des villages aux maisons faites de brochailles, de cordes. Oh, Neila chérie, kòman w ye? Ah, m byen wi, e ou menm? Ou konnen, papa m t ap plede pale anpil nan tèt mwen. Ebyen pran chèz la pou ta kòmanse esplike w. Ok, Tika. Kòman tonton m ka plede pale anpil nan tèt mwen? Ou ka esplike m? Ann kite bagay sa, Neyla. An palan de sa, kot matant mwen, paske m vin la m pa wè l. Manman m pa la non, l apèn soti la l al kot yon moun. M poko fin avè w non. Epi w di m pou ki rezon tonton m ap plede pale anpil nan tèt ou. Sa vle di Neyla, tout bagay pou konnen, ou pa janm pap poze kesyon, kèk kesyonè ye? A wi, se sa pou ta di wi. Ou gen pou wè se pou afè lekòl tonton m ap pale anpil nan tèt ou. M konnen w pa renmen lekòl. Dye swa louwe pou ou menm ki renmen lekòl la. Mwen ta renmen wè w demen sou biwo k ap travay. Tika, mwen renmen lekòl. Sa ka rive m fin lekòl men m pa al travay sou biwo, men m gen konesans. E sa m sot pale la mande ankò, m ap ban w yon fòmil. Kenbe l nan tèt ou pou lavi w. Konesans plis entèlijans egal lajan fanm sòt. Ou konn sa k pase Neyla? Tout sa w ap di yo la se chante w ap chante. O sesi sela disdat, radòt, tou dayè m bèl fanm, mwen byen kanpe sa k genyen. Ou wè moun sòt la, se yon fenomèn wi. Ou panse depi w bèl ou byen kanpe ou pa bezwen anyen ankò? Enben tout bèl fanm yo ak bèl gason yo pa t ap bezwen gen konesans? Ou konn sa k fè bote yon moun? Se lè w gen konesans ou pa yon sèvèl poul. Selon mwen menm, ou te mèt lèd pase tout moun ki gen nan peyi a. Depi w gen konesans, ou al lekòl, ou parèt bèl. Paske se konesans ou ki fè bote w. Neyla, konsèy sa yo pran l pou tèt ou, m ale. Yo men, kèt men, èske m rèd jan m abiye la men? Chet! Yo men, on moun chè m ye vre wi men. Kèt ban m rive pi devan an la pito men. Kèt manzè pa janm online non men. Ti manzè ban m nimewo l. Epi tou chak tan m ekri l, m voye vwa ba li, m pa janm ka jwenn ti manzè. Sa manzè fè m konsa menm? Fò m chache jwenn a manzè pou m konnen sa k ap pase l konsa. Paske mwen moun pa janm fè m bagay konsa. Oh, sa pa mal men. Yo man, men, sa k genyen men? Ou repoze w, Ah, monchè men, nou konnen repoze men. Ah, nèg pa wè nèg non. Ann fon ti chita men pou n pale men. Yo men, yo man, m pa wè w menm non men, sa k pase men? Nèg la, nèg pa fè bri men. Yo man, m gon bagay pou m pale avè w. Non, esplike m non men. Yo, ou konn pandan m nan wout la men, m ap monte m panse avèk yon bagay men. Oh, sa l ye la, ban m non. Yo, may men. Ban m di w men, se 3 bagay men ki ka enpeche w viv wi men, e ki ka enpeche w avanse wi. Premyeman men, se move fanmi. Dezyèmman, se move zanmi. E twazyèmman, se move antouraj men. Yo, etranje pa fasil fè w mal non men. Moun k ap fè w la men, se pwòp fanmi w ankò wi men. Yo, Blomay, an palan de sa men, ou fè m sonje yon bagay. Depi m piti manman m toujou ap e pou jis m vin gran la m toujou kenbe sa. Manman m toujou ap di m lougawou nan mitan fanmi fò w fen pou kenbe yo. Chet man! E sa m pi rayi a wi man. Moun nan mete l alèz avè w, w ap manje avè l, epi se li k ap trayi w man. Ou konn se yon bagay ki mal anpil man. Wè man, wè mwen menm Blomay. Jou ke m ta konnen se pwòp fanmi m k ap fè m, li mèt konnen gade, m ap met bal nan bounda l, m ap rache l ap vide gazolin sou li m boule l frè. Bon. Sa wi, lè paran mete yo lekòl yo pa sou sa. Pou yo wè yon lòt tèmine etid li, l ap travay, ou tande yo gen lòt misyon. Lè konsa pou Bondye pete frè m. Sa m ta fè la kounya? M al met tout dlo la. Yo, yon fwa m touye w menn, tout bagay fini. Paske e ti souf la w te genyen ki fè w t ap fè malfèktè nan bouda moun nan, depi m touye w baz, tout bagay fini frè. Blomay, sa w di a e sa l ta dwe ye wi menn. Si leta te bay lòd depi se moun k ap fè malfektè nan fanmi an w te touye l ou fin avè l, tout moun ta gen peyi a. Men, dezòmè leta pa bay lòd sa. May, wè deprè yon fanmi ta gen malè w atake Blomay, ou mèt konnen ou tou dead frè. Pase mwen m pap nan tenten sa avè w, pase de mwen menm depi w atake m, m ap tchwe w baz. Wè menm, mwen menm Blomay depi w anpeche m manje, Mwen menm Bloomay frè, m ap enpeche w kaka frè. May, sa w di a, e sa l ta dwe ye. Men pou mwen, jan w aji a, m p ap aji konsa. M p ap janm panse menm jan avè w. Mwen menm baz, yon ide w wè nan tèt mwen, se li m ap fè frè. M p ap fè lòt anyen ankò frè. Bon, antoulèka, m te vin la, fò m rive anlè a la m al jere yon bagay, n a wè aprè. An men oke, pa gen pwoblèm non. Mwen m ap tou rive anlè a la. Wi, n ap tou lage nou frè. Mesye, pou jounen jodi a mwen menm kòm granmoun, m depeche pyè mwen, m ale kote Magdala. M mande l pou nou fè separasyon tè yo. Jounen jodi a li di m li p ap kapab. Bon, m pa gen pwoblèm avèk li. Se konsa li vle fè li. Bon, m pral nan tou dyab la anlè a. M pral wè si l p ap kapab wè. Lè m rive nan tou dyab la, se de chwa li ye. Ou li kokobe oubyen m touye l. Bon, m pral gade pou m wè. Pou mwen, mwen menm avè l, kiyès ki pi fò? FLM, FLM. Mwen damou l, mwen damou l. Les sponsors avérés. MV. Mesye, depi maten m leve m benyen m chita, m abiye byen fre epi yon serye m pap regle, humm banm kite bagay sa. An ta gen dyaspora, humm sa pa ka fèt devan pam, sa pap janm ka fèt. On moun tankou m pa ka jwenn dyaspora epi pou an ta jwenn dyaspora, humm sa pap pase konsa non. Hey djaye, sa grav anpil. Oh, kouz mwen cheri kòman w ye? Anfòm bebe, chita non mon amour. Ok bebe. Gade kouz mwen vin wè m bebe. Ah ou sezi wè jodi a m rive sou ou. Oh wi, ki vant bon la menm kouz? Pitit se zen m gen pou ou, zen m gen pou ou. Ban m zen pitit. Kòman w ye menm, m wè w byen anfòm wi. Ki bò sa e fòk ap fèt konnen m poze m e ou menm. Men mwen la. Poze m dousman. M wè w anfòm vre pitit. Depi sou souri w ou demontre m anfòm. Bon, ou tou konnen. Pitit se yon zen m vin bouyi la avè w. Oh, ki zen kouzin? Ban m non. Bondye voye yon dyaspora sou wout mwen pitit. Ah, men kouzin, w ap byen pase pitit. Byen pase, tout kote m prale w ap la. Ya. Konnen m pa ka kite w atè. Oh, kouzin, ou wè ou gen dyaspora sa byen lontan. Non, ou konnen m t ap di w sa se kouz mwen w ye. Kot sa la m pa ka di w la, m pran m ap sere w la. Hey, men kouzin nou pase nèt la wi. Pase k rele pase a pitit nou pa atè ankò. Epi kouz, sou nou m te ye talè a la wi pitit. E vre? Wi, w ap di m gen lontan m pa wè w. Ou bon konnen m pa t ap janm pa chache wè w. Antouka kouzin, nou pase nèt nan lè. Pase k rele pase a pou n al chaje nou pral sòti. Gade! Gran bagay sèlman k pral mennen. Epi n ap vire sou machin tou pitit. Wi. Hey! Bon, men antouka, kot matant mwen, li lakay li? Li la wi, li anfòm, li poze li. Kounya li gen dyaspora. Ah, ou tou konnen, nou gen dyaspora pitit, e nou k gen dyaspora, se pa li menm. M santi sa wi. Ah, m anlè, m anlè nèt. Konnen. Wi, se sa m te pase di w wi, ou konnen m pa t ap janm kenbe pawòl sa pou kont mwen, m ba di w, e kouz mwen. Antouka, m byen kontan ou vin di m sa. Wi. Gen lòt moun ki pa t ap vin di w sa. Kòman m pa di w sa la? Kot sa la m pa ka di w la la? Bon, e kouzin mwen w ye. Antouka kouzin, mèsi pou nouvèl la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Ebyen kouz, m ale wi, se sa m te pase di w, m gon bagay m pral fè la lè m rive. Ebyen dakò kouz, a yon lòt lè. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Dakò kouz, dakò. Li vin di m sa. Se sa. Epi kounye a l pa konnen sa k pare sou do l la. Si l te konnen, petèt l pa t vin di m sa ditou. Antouka, je m la pou m wè dyaspora l la. Je m la pou m wè. Epi, li pran m pou yon bon kouzin, epi e mwen k ap trèt li. Antouka, mwen pral met chèz yo anndan paske m pral pran lari a. Fason ke m renmen w Depi jodi a m lage tout kè m nan men w Ou mèt fè sa w vle kè m se. Kèt mesye! M bliye di Antara sa wi. Pase se pa tout bagay pou l genyen pou l esplike fanmi. E pa tout fanmi ki renmen l. Ou ka wè m renmen l epitou lòt fanmi yo menm pa vle wè l. Antouka fò m jwenn avèk Antara pou m esplike l bagay sa wi. Bagay sa m pap ka kenbe l pou kont mwen, fò m esplike l paske ou ka wè l fin esplike fanmi l bagay sa, Fanmi an tounen yon pèsekisyon pou li. Ayisyen parèy mwen sa yo tèlman kwè nan maji, depi se byen an, yo mal pou fè byen. Men depi se mal la yon kadè y ap fè li, yo pito rale syèl la met atè pou yo ka fè mal la. Antouka, m pral lakay mwen la, m ap gentan jwenn avèk Antara pou m esplike l. Paske ou ka wè m renmen l epi tou moun ap esplike sa, pa renmen l. Paske on ti fi m pa ka konprann li. Li trè inosan paske li kwè nan tout moun. Antouka fò m jwenn avèk li. Se granmoun ke nonm. Mwen depeche pye mwen m al kote l pou l fè m aksyon sa. Bon, m pral wè kounye a. Men Zojo Big tande.